Sa k miw lan? Men sa k ka goute a. Sa yo ka goute tou wi, men sa k plizoumwen move. Ann ale Wen Farm ansanm avèk mwen jodi dimanch 15 septanm 2024 la. Nou prale Wen Farm. La nou te gentan nan lieu de rencontre lan. Nou kounye a nou ap achte yon ti bagay pou nou manje epi nou apral nou gentan monte ti bus lan, n ap tann lòt timoun yo vini pou nou kapab ale. E la timoun yo te gentan vini, kounye a la nou pral ale Wen Farm. An nou swiv ansanm avèk mwen bèl aventure sa. M tèlman renmen pyebwa. Depi se kote ki gen ti pyebwa. Menm si sa. Ou pa yon pye flè. Jis yon dekorasyon. Flè, wè, Ki genyen lakay la, yo pa t janm ezite. Li moute wo, men flè sa. Li moute wo. Flè la, yo mete ak pye dwèt yo. Nan kisa? Nan teknik agrikòl. Ah, lè w te. Wè, tanp se lè m pral nan nò. Atansyon chèf la. Mayi, mayi papa. Papa tou. Mayi. Li fè m kite l wi. Èske w wè jan telefòn nan fòkè? Se sa m te anvi pran, m pa pran l. Bon, m pa gen siyal. M ekri l wi, m di reponn, li di w apèn li reponn. Ou pa di m pa gen siyal? M pa gen siyal. E la, nou prèske rive, nou fè on ti eskal, paske nou te konnen se la, men te gen on ti tan k rete ankò. Nou fè on ti eskal, tou piti zwit, nou pral desann mòn nan. Sa se premye baryè a nou te gentan pase, nou pral desann mòn nan pou nou kapab antre nan kote ke nou prale an egzakteman. Exactamente. So, se yon bèl eksperyans, yon trè trè bèl eksperyans. M ap kite nou pou nou kapab viv eksperyans ansanm avèk mwen. E sa ap ban nou anvi ale. M kwè se imaj sa yo ke anpil moun pa vle nou konnen de Ayiti. E anwo a gen vi. Anwo a vrèman gen vi. Garanti nou si m te gen lajan, chak semèn m t ap yon kote pou m te fè nou eksplore Ayiti. Paske yo pa vle nou wè vrè Ayiti an. Ayiti gen bèl kote, apa de sekirite an, gen bèl bèl kote ki bay anvi rete Ayiti, ki bay anvi vin viv an Ayiti. Serye. Si nou chak grenn Ayisyen te pran konsyans de eta nou, nou t ap chanje peyi an, pa t ap gen ensekirite, chak grenn Ayisyen t ap viv an Ayiti, vi an t ap bèl, nou t ap viv tankou se nan paradi ke nou ye, e anpil lòt nasyon t ap anvi vin viv an Ayiti, malgre ke nou, yo fè nou ap youn ap manje lòt, fè nou tout ap kite peyi an, yo tout y ap vin achte pati nan Ayiti, paske yo konnen sa k Ayiti an. Ayiti an gen vi ladan l, se yon peyi ki rich ke li ye. Se yon peyi ki vrèman chaje ansanm avèk anpil bèl richès, anpil bèl bagay. Imajine w segond w ap viv nan yon andwa konsa, w ap rete, pa gen chalè. Pa gen chalè, ou pa tande anyen ki deranje zòrèy ou ke bri zwazo, ou pa, w ap res, waw, m pa wè kijan m te ka eksprime fason ke mwen wè anlè an, vi ke mwen egri de vi moun yo ap mennen anlè an. E chak kote an Ayiti te ka konsa, ansanm avèk bèl peyizaj sa yo, si tout fwa pa t gen sekirite. Paske yon moun ka gen yon ti bout tè ke w achte, ou fè yon kay ladan l, ou plante yon pyebwa. Ou plante yon pyebwa, Men, ou pral di ke ou pral plante yon pyebwa ke ou pap jwi, si ou pral nan kouri, ou pral this, ou pral that, yon pakèt bagay. So la, nou te gentan rive, nou kapab wè sa, nou te gentan rive, epi avan nou antre, mwen ap fè ti makak, ti foto, ti videyo, paske nou pral ale andedan, e andedan ankò, se la ki gen vibe la, se la ke ki pral ba w anvi vin vizite, ki ap ba w k ap ba w sansasyon pou toujou vini, ki ap fè w egri. Mwen konseye yon moun si w ap vin la pa vini sèl, vin ansanm ak yon moun, yon moun, yon moun presye, vin avè l. Ok? La nou andedan, nou ka wè kijan antre an ye, sa se andedan lakou an, nou gentan fin pase sekirite. Ok. La nou ka wè avan ke nou pral mete braslè nan men nou pou idantifye nou. Ti videyo se, ti videyo se la. So, m ap vann konprime pou kase vant pou moun ki vle pèdi pwa, etc. Kòmanse kase, jan n kapab wè. M te gen yon sèl pann, vant lan kòmanse kase. Ou menm ki vle gen nan konprime sa, ou ka ekri mwen sou 34 71 31 67 pou kapab gen konprime pa w la. W ap gen konprime ansanm avèk yon krèm ki ap gratis, ok? Avèk 25 dola sèlman. M ap ba w konprime, m ap ba w yon boutèy konprime ansanm avèk yon krèm pou kase vant gratis. Aprè sa, w a tounen ankò, w ap remèsye m. E si w bezwen lòt bagay tankou dada, lòt bagay, kontakte m toujou nan menm nimewo an. E la, te gen yon ti chen, chen sa edike, yon gwo bout tonton chen, m te renmen. So, chen ta fè stil sou nou, li ale yon lòt kote paske li pa vle nou fè foto avè l, li pa vle nou fè videyo avè l. Se yon gid ke li ye, yo enstwi chen an, chen an byen enstwi. E n ka wè mwen menm m ap fè ti videyo, bagay sa yo, patati patata, avan ke pwogram nan kòmanse. Paske n ap tounen ta, e se nan, e la plezi an pral ye, se la. Rete pou n enjoy! E la, la nou te fè anpil dekouvèt ansanm avèk de jèn ki te vrèman chaje ansanm avèk konesans, kapasite. Nou yonn pa t konn lòt. Nou yonn pa t konn lòt, men aprè koneksyon an tèlman fèt rapid, ou t ap di nou te konnen lòt, bagay sa yo. Men pa kont, chak grenn moun ki te vini, yo te vini avè yon moun yo rekonèt, ok? Aprè staff lan se staff, yonn konnen lòt, men antre nou menm, nou pa t vrèman konn lòt, se la nou rankontre epi, ou konnen depi se bagay jèn, rezotaj, donk, konprann? Se vrèman enteresan, ok? Mwen menm ki yon moun ki renmen lanati, ki renmen pye bwa anpil, anpil, mwen pa t ka kite okazyon pase pou m pa fè ti foto videyo ansanm avèk lanati lan, ke m ap kontanple lanati lan, etc. Era. M pale twòp, m pral kite nou ansanm avèk videyo an, m ap mete ti videyo, ti mizik ladann pou n kapab swiv. Ah, yeah. Madame défilé. Epi w ap santi rive jis nan mache a. Viens ici. Viens ici. Pye an rasin nan tè konsa l ap, kote l pral glise sa? Prezante. Zwazo sa, nou konn wè? Kòman li rele? Li pa gen rapò avèk. Nou konn wè l, pa konn non. M kontan avèk pitit. Ann ale. Oh, tale, poko ale. Mesye, ou genlè konn fè foto tout. De baz, an tèm d'agrikilti, se fè agwonòm staff li la, epi apre sa, mete l an mache. La, nou gen yon ti pye piman anndan k ap fè eksperyans, nou wè sa k ap fèt avè l. Men la, ou tonbe sou premye pwen nou te ap pale de li a, sa se tamariyo a. Tamayo. Tamariyo. Tamariyo. Kòman l rele? Se tamariyo. Tamariyo. Talè, talè, mwen montre w li. E de egzanp. Sa yo fè avè l. Sa se yon pye a. Sa fè avè l, manje, manje l. Yon fwi? Li pa koulè a la. Kote l sòti? Ah, ok. Li bay yon bèl ti koulè. Wi, celui-là. Pase de goute pou wè si bon. An pa pouse madna. Tamariyo. Pran bò devan pou m jwenn bagay, tande. Ki bagay? Ah, mache. Grenadya dous. Men grenadya dous la. Moun ka goute. Grenadya dous. E sa pou goute, men. Sa mi lan? Men sa ka goute a. Se mwen. Sa ou ka goute tou, men sa k plizoumwen move. Grenadya dous la. Sa, m gentan bay grenadya dous la. Kiyès k ap goute? Nou va goute, bon, m gentan bay li. Sa rele matoto. Matoto. Wi, se gou. Men premye matoto. Fò m montre nou siwèl la. E pa li ki siwèl la? M va montre nou kisa li ye, kijan l prezante. Ou dekale l konsa, e pa konsa menm. Ou manje konsa. M pa wè l. M pa wè l non, mesye. Eben tann non. Ah, ok. Pran, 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 pran. Loje moun. Talè, talè, talè. Loje moun. Mezanmi, mezanmi. Matoto wouj. Men dènye grenn. Bon mòso. E dènye grenn sa, montre nou matoto. Ok. Montre nou matoto a, montre nou tamariyo a, epi pepino a, li menm li atè a la, un petit peu partout. Se konkou melon fran li. Ok? Matoto. Matoto, mahouni, kòman l rele? Adna. Pepino. Eskize m. Men yo di m tanperati nou ye a twò cho. E sa fè m pa ka ofri nou te pepino a. M t ap ban li pran yon branch, on li plante branch sa epi li pouse plizyè kalite. Wè jan li la, se pou pepino a m te ka. Men pa genyen ki Li pa ka fè tomat. Se kon melon, fanmi melon li ye. Se kon melon. E pa ka toufe pou ye, wi. Hein? Ou ka keye li pou kite lontan epi l ap bon. Bon, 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 bon. Kiyès mesye a te di m ba yon moun? Men mwen. Oh, gade yon gwo bèl. Men gwo gwo grenn la, ban mwen. Gwo grenn sa. Talè. N ap fè m fè dezòd. Sa l ye la? Silvouplè, gwo grenn nan pou mwen. M pa konnen kòman l rele ankò. Pepino. Men youn ki, men youn ankò wi. Men youn ki jòn. Kote ka, kote sa k jòn? Men ni, ban mwen li silvouplè. Men moun nan ki te mande li an dèyè a. Men mwen. Pepino. Men mwen. Ok. Prete m li pou m filme. Prete m sa. Prete m li pou m filme. Nou kanpe sou letim yo apre Mesye, e pye sa, bagay sa. Fò te gentan pi gwo. E pye bagay sa. Tamayo. Sa e tamayo a, sa e tamayo a. E pou plan, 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 Grenn pou plante pou yo leve. Ebyen, ti grenn nan ou plante. M bezwen, m pap ka jwenn. Sa e pepino w ap pale. Sa ka pepino. Sa yo se leti. Oh, leti. Mesye, m pap ka jwenn silvouplè. M bezwen grenn. Sa sa ye la? Men matoto a. Matoto, pran pran matoto. Matoto. Nan ki peyi yo soti? Nan ki peyi yo soti? M sot manje matoto la, li gou wi. Oh, m potko jwenn matoto non. Nou te jwenn deja, m poko goute. M poko goute matoto. M poko goute non. Mesye, m ka manje l tou vè? M ka manje l konsa? Èske m ka manje vè la? Wi, li di w ka manje l. Sa, vè la. Vè la non. Non. Vetiver. Kote kisa ki kote vetiver? Men mwen, men mwen pou m ka. Tamari yo. Wi. Bon, bon, bon. Fò m mache pi vit. Enben vini non. M ap poze de kesyon, moun ki reponn nan m ap bay. Non! Wi, wi, wi. E si m pa reponn? Wi. Non, m pa dakò. Kòman sa sa rele? Sa sa ye? Kote? Sa sa rele? Sa, sa. M pa konnen. Poko di nou. Ebyen, moun ki reponn nan ap di l. Sa, sa, sa sa ye. Ou poko di nou non. Men mwen. Aticho. Aticho! Aticho li ye, aticho! Aticho! Men mwen. Ou pa kwè m pa jwenn non. M pa jwenn. Ah. Sa se yon wazo paradi. Kòman ou jwenn? Wazo paradi, waw, fè foto. Ou pa genyen twòp espès. Ot nan, devan, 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 devan. Devan pou ka. Kòman bèt sa rele, mesye? Alpaka, men li ekri la. Lalpaga, lalpaka. Kòman? Kòman? Fè l ouvè zèl li pou mwen. Men plim yo tonbe, e lè yo ka chèche plim, e sa k fè. Wow, gade plim yo tonbe, e plim yo ou ta petèt. Mais quand il s'agit de la nourriture, Ok. Ban mwen non. Woy, gade l vre. M pap ka tarde non, paske fò m dèyè pye Jojo. Anba l men stèp li gwo. Sa soti kote si bezwen fè ti balancing. Men videyo, men videyo. Men sa ka, lè gen timoun ki ka vin. Sa fè de chauve-souris. Sa gen avèk chauve-souris yo, se ke chauve-souris yo, yo di konsa ke tata chauve-souris a, se li ki presye. Wi, nan mond lan. Dakò? On appelle ça guano. Guano, bingo. Nou ka di m poukisa ke te gen sa yo rele zipline, sa vle di te ka glise desann anba la, nan zòn sa, men li te la pli. Se byen domaj. Sa One Love la, ou ka relax la nan One Love la. Si bezwen, si n ap fè fèt, si n ap fè pwogram, e la nou vini nou. Ok. Nou pral vin fè pwogram avèm. N ap desann la, la se yon espas de yoga. Yoga te pa fonksyone kounye a, e sa k fè nou pa ka al nan. Kisa? Sou dòk la pou fè yoga. Ok. Men konstriksyon sa te fèt pa de jèn ki te bezwen teste kòmsi konstriksyon avèk banbou de preferans olye de lòt bagay. Ok, men l pa. Ou pa wè gwo? Wi. Il y en a plusieurs, e plizyè sa ou wè wozo, wè, men gen lòt. Yeah. Pa bliye m non sou wout la, mesye Jojo. Sa nou bezwen, non, sou wout la. Grenn. Kòman? Grenn kisa? Tamari yo? Tamari yo. Tamari yo anlè ale. Pepino yo anba. Pepino. Eben wi, pepino, m poko jwenn pepino. Pepino tout kote. M poko jwenn. Nou ka pull up la, nou. Pull up, pull up. Nou relax, nou kite. La, sa e wozo li ye, mesye. Mesye. Wi. Jojo, wozo. Wi, sa e wozo. Ah, ah, wozo. Banbou pi gwo. Wozo. Menm si l pliye, l p ap kase. Si m pliye, m p ap kase. Mwen se wozo. Wi, wi, wi. Ok. Wi, stokaj dlo pou awoze lèzot plant ki sou anba. Paske nou chita sou 12 kawo, epi nou gen plizyè plantin nan tout kote. Des espèces rares, tankou pye sa ou wè anba la la. Sa se chestnut. Bon, apre latè a, nou gen yon pakèt ti pikan sou li. Pouki yo pa ban nou non yo an fransè? Wè, gen de bagay m pa konn non an fransè. E non. Chestnut la m pa konnen non an fransè. Gen bagay ou p ap jwenn non an fransè non. Mwen se lòt non yo ap ban mwen. Paske. Hein? Ki jan yo rele l an kreyòl? Chatèy, chatèy. Chatèy? Wi. Chatèy la, wi. Chatèy yo rele l. Ok, ban m montre w. Kot chatèy la? Pa manyen la menm, pa manyen la menm, pa manyen la menm. Kote? M mèt lonje bwa. Ki pi pikan sou li. Kote nou wè l lan? Gen la men sa, bagay mawon sa. Gen la kay la. M p ap manyen l. Ah, ban mwen. Ah, ok, je vois. Men la. Oui, oui, oui. Chatèy. Chatèy. Mwen an anglè yo di chestnut. Chestnut. Mwen yon chante ki di chestnut roasting on an open fire. Sa ka fè avè l? Yo griye sou dife. Sa gen menm? Patnè anba, anba? Se sa. Oh oui, silvouplè. Sinta kisa? Silvouplè, silvouplè. Bonswa. Ou anfòm? Men gen. Wa, men flè. E kisa ki anndan la? Se paske espas la te fè yon tan fèmen, bon, pifò frèz yo fin sanse fin mouri, Ki bò frèz la? Pa gon grenn menm pou n wè? Non, w ap jwenn ka jwenn grenn, w ap wè plant yo sèlman. Kote? Wi, n ap ka wè plant yo. E non. Non, jis wè a kisa l sanble. A kisa l sanble? Ah, nou pase nan lè a, m pa gentan montre l. M ap montre nou. Ok. M grangou. Kisa l gen la? Fredi a kòmanse ap manyen w? Non, li fè frèt. Li pa fè frèt. E monte a? Èske n ap kalkile monte a? Li ye sa wi. N ap desann, nou pa konn. E kòmsi yon sèl desann, n ap fè l fini. Ann gade tout ti kote n ka poze. N ap rive Petyonvil kote n ap desann nan. Pran ti souf, relax, ok? Mezanmi, e kòman n ap fè monte vre? Zwazo, zandolit. Wi. W ap jwenn ti bèt sa yo, chaje yo. Ki kote yo? Zwazo. Chak apremidi pou lòt.